tout bèl moun, nou tout deja konnen non pa m, se Lovely Love. Jodi a mwen kontan twouve w nan videyo sa. Avan menm m antre pi fon, m ap envite w, si w poko abòne a chanèl la, fè sa ou p ap regrèt. E lè w fin abòne, pa bliye peze ti klòch la pou YouTube te ka notifye w a chak fwa ke mwen lage yon videyo. Videyo mwen pote jodi a, guys, se yon vlog, ok? So, m gen pou m ale nan bank lan avan. Aprè sa, m poko konn ki lòt kote mwen prale, but se yon vlog li ye. M ka ale nan store rad pou m al achte kèk rad pou bebe. Ok, so si nou wè m kanpe nan solèy la, n a va eskize m. So, pou m te kapab fè intro a pou nou. So, abòne avèk chanèl la, envite yon fanmi w, envite yon zanmi w vin nan team Lovely Love, konsa fanmi an ap vin pi gran. Ok, so w ap gade videyo m yo poko abòne, kisa w ap fè? E pa bliye swiv mwen sou Instagram ki se Lovely Love 22. So, e m ap envite w al abòne avèk chanèl sa ki rele Lavi Stéphanie. N ap jwenn prank, vlog, etc. E n ap wè link li an nan deskripsyon an. Tanpri team Love yo, klike sou li pou n kapab ba l love la pou mwen. So, mèsi davans. So, nou konnen m pa renmen fè intro m twò long, so m ap kite nou la epi n ap wè nan fen vlog la. So guys, m toujou renmen antre nan bò valiz, koz mwen bezwen yon valiz, ok? M jis kòmsi bezwen yon valiz nwa, mwen kapab pase sou kote, but fòk li gen mak, ok? Yeah, fòk li gen mak. So, m pa renmen koulè sa, but fòk li gen mak. Valiz sa yo vrèman, vrèman bèl, so. Oh, valiz sa bèl. So, m renmen valiz sa. But m wè koulè li yon ti jan bagay. Si l te yon nwa, mwen t ap achte li, li vann 15 dola, ok? Mak. Li pa vann chè. So, m jis bezwen valiz, ok. Mwen renmen mak sa anpil tou, ki se Tommy. But, m pa renmen sa. So, m ap gade si m jwenn yon black ke mwen renmen ki pase sou kote. Paske lè m ap sòti ansanm avèk bebe pafwa, m gen dwa pa vle sòti ansanm avèk valiz li a. M jis mete li paske valiz bebe a vrèman, vrèman, vrèman gwo. So, m pral gade nan lòt bò. And then, si ke mwen ap jwenn lòt, ok? So, yeah. So, guys, jan ke m di a, m pa jwenn nwa, m gade, m pa jwenn nwa, e m bezwen valiz nwa. Vrèman, vrèman. M bezwen valiz nwa, like, kòmsi ki gen yon modèl, ok? Sa se Tommy. Sa li t ap mache, e then li vrèman gwo. So, li vann 15 dola. So, m jis bezwen yon valiz ki nwa, paske m vle, like, si m ap mete yon valiz, and then pou koulè bagay, but m vrèman renmen sa, mwen ap pran sa tou, ok? So, mwen ap pran sa. M vrèman renmen li, paske w pa konnen m gen dwa achte yon rad, and then ki koulè li. Mwen renmen li, ok? So, yeah. Sa se pafen mwen achte, ok? Mwen achte 6 spray, and then pou mwen voye Ayiti, paske mwen gen yon bwat m ap fè pou m voye Ayiti, so mwen achte yo pou manman mwen, ok? So, sa yo pa pou mwen paske m pa vrèman renmen spray, ok? So, kounya, m prale nan bò rad, ok? Ann al ansanm avè m. So, gen youn pafen yo m te mete nan men m, ki vrèman santi bon, but m pa ka wè ki pafen ke li ye. So, mwen m gade si m ka jwenn yon nwa nan sa. E m ap jwenn kanmenm, ok? So, yeah, valiz sa vrèman bèl, guys. Li se Guess, m vrèman renmen li. So, mwen renmen valiz ki gen mak. Sa se Tommy. But mwen ap pran sa pito, ok? Sa vann 17 dola. M kwè sa ka pran bous mwen. And then tou, li se nwa. Li ka ale ansanm avèk plizyè koulè. So, mwen ap pran sa. Ok. Yeah. Nan rad bebe yo, m pa vle kòmsi jan de rad sa yo pou bebe ankò, like, tache nan fouk, et cetera. But la genlè pa gen bèl rad. M kwè ke si la pa gen lòt rad, m pral yon kote, so m vrèman renmen ti konplè sa. Koz li se Nike. Nou tout deja konnen ke mwen se fanatik Nike, ok? So, m ap pran sa pou bebe. So, menm si li poko nan laj li, but yeah. Sa se sa 1 an. But yeah, m ap pran youn nan sa pou bebe. So, m ap fin achte, and then, lè m ap achte, lè m ap shopping, epi m ap montre nou, like, kisa ke mwen achte. Paske si m ap achte, m ap filme, so, m p ap janm achte sa ke mwen gen pou m achte yo. And then, m kwè tou m ka ale nan yon lòt store, ok? Paske store sa pa gen bèl bagay. So yeah. M kwè m ka ale nan yon lòt store. But yeah, ban m gade, ban m fin gade. And then si ke mwen prale nan yon lòt store, mwen ap fè nou konnen. Paske sa yo se rad ti bebe yo genyen, ok? So yeah. M panse m ka al peye. Sa se sa m achte yo. M konseye nou, m di ke mwen pral peye, epi pou mwen ale nan lòt store. Se sa yo mwen te jwenn ke mwen renmen, like, nou kapab wè plis ti bagay ti bebe. So, m prale nan lòt store, ok? M pral peye, and then pou mwen ale nan yon lòt store, ok? So yeah, ret branche. Guys, a moun mwen ye a, li al achte yon lòt kote. So, nan store mwen te ale a, li pa lwen ansanm avèk kote m sòti a. Li ka yon 3 minit mache, stuff like that. And then mwen prale nan store a, ok? Nou kapab wè mwen apye, e souf mwen wo, tout sa yo se store yo ye, ok? So, depi m ap mache a bebe nan lari, li kontan. So, m pral antre nan store a, nan Burlington nan la. So, se store sa ke mwen renmen shopping. Oh my God, gade mèb, guys. Depi w pase wè yo, ou anvi achte. Gade yon bèl kabann ble. Oh my God, li vrèman bèl. So, yeah, m p ap antre nan store sa akoz m prese. M ap rele moun ki avè m nan, m pa ka jwenn li. Kanmenm, li pa ka ale kite m. Anyways, m ap antre, m prale nan Burlington. So, lè m rive nan Burlington, sa se store a, mwen ap ekri nou. I mean, mwen ap montre nou. Ok, so nou kapab wè moun ap mache nan parking nan. So, sa se store kote mwen prale a, ok? Ki se Burlington. Se la m vin pran PI pou bebe. Si w gen ti gason bezwen bèl ti rad a mak konplè, w ap jwenn li la. So, yeah. Guys, nan store sa yo toujou gen mizik. Atout mwen te mete mizik pa m pa anba pou YouTube pa ban m pwoblèm. So, mwen te still tande mizik pa yo a fòs sa fè ke mwen fè voice over. So, yeah, m pa kòmsi kwè m ap rete pale nan tout vlog la, m ka kite nou just swiv. Gen kote tou mwen, si mwen ka monte mizik la wo pou nou, m ap montre l wo pou nou. So la, mwen t ap chache kòmsi yon bagay pou figi m mwen konn abitye pase pou figi m, ki se yon mask. Mwen toujou pase pwodui nan figi m. Mwen pa t jwenn li. Ok, li fèt ansanm avèk sitwon. Si nou te konn gade vlog mwen depi lè m te ansent, n ap ka wè a ki pwodui ke mwen ap di a. So, finally, mwen pa t jwenn li, mwen te kite li, mwen di mwen ap achte li online. So, nou kapab kontinye swiv rès vlog la ansanm avèk mwen. Pa bliye abòne, ban m yon like, di m sa w panse nan seksyon kòmantè a. Di m si w renmen jan de videyo sa yo, di m si ke ou renmen vlog. E pa bliye di m ki pati nan vlog la ke ou renmen. E pa bliye di m ki videyo ou ta renmen mwen fè pou ou depi mwen gen posiblite. M a fè l pou nou paske nou konnen nou se Lovely, Lovely se nou menm. Ou menm ki toujou ap joure nan seksyon kòmantè yo, ok. Ou menm ki ansent, mwen rekòmande w bibon sa, Doctor Brown. So, mwen rekòmande w li, li vrèman bon. Kisa ke li fè? So, sa nou wè ki anndan l yo, li ede bebe a pa pran gaz. Nou konnen lè n ap bay ti bebe a lèt kòmsi li fè boul, li fè kim, so se gaz yo ye. So, sa li vrèman bon, li pa fè timoun nan rale gaz. So, si ke ou ansent, ou kapab achte Doctor Brown's, li vrèman bon, ok, li natirèl, ou kapab achte li, ok. So, se avè li ti gason m nan sèvi pou jis kounya. So, si ke ou gen mwayen, ou kapab achte li. M pa kwè yo vann chè, ok, yo vann, sa gen 3 ladan l, li vann 9 dola. So, si ke ou gen mwayen achte li, tout sa se li menm, gen tout kalite, ok. So, yeah. So, yeah, ok, gen woz, gen tout koulè, sa, achte sa ki a fè w plezi, ok. So, m kwè lè m ba la kamera l ap gentan fè nwa. Ok, so, yeah. M te di nou an guys, mwen toujou renmen achte ti balèn santi bon sa. Nou deja konnen depi se fi, depi ke nou ale nan store, n ap gade tout kote, depi se bagay ki gen kay, n ap gade. But mwen te achte yon bon ti kou, mwen te achte ankadreman. But nou gen pou nou wè yo lè mwen gen pou m fè yon videyo kijan mwen ranje chanm mwen pou nou trè byento, nou ap wè sa ke m te achte yo. So, yeah, mwen vrèman renmen bagay dekorasyon sa yo. M pa ka tann kòm vrèman renmen bagay dekorasyon, guys. Nou pa ka imajine kijan ke mwen renmen yo. Depi m wè yo, se la m ta rete. E m pa prale nan store a san ke mwen pa achte yon bagay. So, bagay sa yo, n ap gade bagay bwa sa yo. Mwen te vrèman renmen yo. Mwen kwè mwen te achte gwo sa pou mwen mete bijou. Ok, li pa tèlman, tèlman gwo gwo. E nan videyo a, mwen parèt gwo. Sorry pou vwa bebe. Men, yes, mwen te achte li, ok, pou mwen mete bijou, bagay sa yo, e konsa tou mwen ka mete lòt bagay sou li. Mwen vrèman renmen li, sanble bagay ki fèt lakay nou Ayiti. Nou konprann nou se Ayiti. Li sanble sa. Èske li pa sanble sa vre? Di m nan seksyon kòmantè a. Li te vrèman bèl. M pa sonje pri a paske vlog sa fèt yon bon moman. M di ok, ban mwen edit li. Epi mwen te bagay li. So la nou kapab wè bagay sa yo, guys. Yo vrèman, vrèman, vrèman bèl. Mwen t ap gade yo. Nou konnen depi se fi jan ke m di nou an. Nou pa rive nan store pou nou wè bèl bagay sa yo pou nou pa achte, ok? So m te wè yo pa t vann trè chè. Apre sa, m pa t achte yo. M te di m ka achte yo pou desanm, lè m ap fè dekorasyon pou desanm. Paske nou konnen m gen timoun epi bebe dezòd, like, kote pou m ta mete yo a, bebe ap jwenn yo. M pa t achte yo, epi m t ap gade toujou. Gen lòt pi bèl kalite bagay, so m pa t achte yo, ok? M t ap gade. Kontinye ann gade vlog la ansanm avè m. Pa bliye abòne, ban m yon like, envite yon zanmi w, envite yon zanmi w. Vin nan Team Love, nou prèske avèk 35 000 abòne. Ann bat pou nou fè m rive avèk 35 000 abòne. So, ann rete branche pou rès vlog la. Yes guys, nou kapab wè, m pral montre nou yon bèl ti bagay m achte e mwen renmen li. Mwen te achte bagay sa, nou kapab wè, li gen, lè li limen, li bay plizyè ti koulè. Mwen te vrèman renmen li, li pran pil, li se Jezi avèk Mari, avèk Jozèf ki nan krèch la. Mwen vrèman renmen li, m pa konn poukisa, m pa konn sa li siyifi, but sèlman m just pran li, li siyifi kwayans pa m nan, kòmsi gen anpil moun ki toujou ap di pa mete bagay ou pa konnen lakay ou, but mwen vrèman renmen li. Ok, se Jezi ansanm avèk Jezi nan krèch la, epi Mari Bondye. Ok, so. Èske gon moun ki ka di m poukisa m ap pran sa? Sa se yon sòt de dekorasyon. Li sanble yon C, but li se yon G, ok? Li se yon G, li siyifi Genesis, but se poutèt sa m pa pran paske m pa gen kont, li sanble yon C. But pi devan, m ap pran youn kanmenm. So yeah, m vrèman renmen jan de bagay sa yo, dekorasyon. So kounya guys, m pral peye. Ok, m p ap achte anyen la ankò. M pral peye. So, sa m te vini an, m pa jwenn li. M pral gade nan yon lòt store. M pa konnen, but yeah, m pral peye. So guys, nou kapab wè jan ke li fin ta. M pa konnen si m ap ka fèmen vlog la pou nou lè m rive lakay mwen. But li vrèman, vrèman ta. M gentan peye. So kounya m pral lakay mwen. So jan ke m te di nou an, si m pa ta ka rive fèmen vlog la, m ap di nou pa bliye abòne avèk chanèl la, ban m yon like, di m sa w panse nan seksyon kòmantè, di m èske w renmen jan de vlog sa yo. Pa bliye di m kisa w ta renmen sou chanèl la. E si w ap gade videyo sa ou poko abòne, kisa w ap tann? Ou nan team pa w, ou nan team love. Ok, so, nou tout deja konnen ke mwen renmen sòti. So yeah. Peace.